bezwen tafya, li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay. Hello, hello, it's Tayou and Betou Squad! E nou ansanm avèk Sabi jodi an. Hello Sabi, kouri di moun yo hello byen rapid. Hello, hello, jan nou ka wè a, nou wè se Sabi Squad ki nan kay la la. Pral gen bagay m pap pale, se bouch pe. Yes, so nou ale Betou. Avan n antre nan videyo a, se yon toujou yon onè, yon plezi pou nou remèsye tout moun ki abòne a chanèl la, ki voye fanmi, zanmi abòne, e tout moun tou ki toujou ret sou paj la. Malgre nou te fè yon ti tan nou pa t poste videyo, nou vle eskize nou de sa, nou te yon ti jan okipe pou moman an, nou sorry anpil, e kounya la n ap rekòmanse jan n te konn poste a ankò. Yeah, so, jodi an, videyo nou pote a se yon prank li ye, se yon phone call prank, oubyen call phone prank, nou pa konnen jan l rele a timoun, ebyen nou pral rele yon zanmi nou la, nou pral prank li. So, ou menm ki vle wè videyo sa, pa bliye subscribe. E ou menm ki pral renmen videyo a, pa bliye like li. E ou menm ankò ki pral fè kòmantè kite pou nou, pa bliye, pa bliye timoun, fè zanmi fanmi vin abòne a chanèl la. Se konsa n ap kòmanse paske pral gen bagay. Pa bezwen tafya, li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay. Kounya la nou pral fè apèl la, nou pral rele kounya pou nou prank li la. Rete tuned. Ok guys, so se yon zanmi nou, ok, ki prete nou yon machin. Epi m di l m ap vini, cause Betou ta sot travay. Donk kounya m te di m ap vini, nou ka wè dènye mesaj mwen, kote m di m ap vini tande. Ok, so mwen pral rele l, mwen te di m ap vini men m poko janm vini. M pral rele l, m pral di l konsa, mwen fè aksidan avèk machin li an, li kraze e polis di y ap tou rini li paske l pa ka kondi. Anben ann ale timoun. Alo? Whitley. Sa w konnen, sa w konnen m gen la? Ou gen moun bò kote w? Sa w konnen ou menm? Pandan m ap vini, m bay Betsaïna kondi machin ou an. Kounye a, jan m wè a la, machin nan pa vle start non. Epi tou nou frape yon lòt machin. M pa vle polis vini pou yo konnen Betsaïna pa gen lisans e moun nan gentan wè Betsaïna ap kondi. M pa konn sa m fè non. Anben e pa fòt mwen, lapli a te gentan pase anba bò McDonald's la wi. Li frape avèk yon lòt moun. Moun nan. Li frape m di w. E polis pral vini, jan m wè a li pa vle start, li pa ka fè anyen. Gen dwa yo pral torini li, m pa konnen paske moun nan, machin nan still frape. E gen moun k ap fò rele polis paske bò McDonald's la. Non, ey, m pa pako vini. M ap gad si, m ap gade sa m ka fè. Lè fini, Willy endispoze dèyè a wi. Willy endispoze, tèt li genlè frape. M di w, machin nan vire avè nou pitit. Betsaïna genlè l pa wè machin nan vini. E pa fòt mwen. M pa konn si talè, talè, men y ap frape vit la. Tann mwen, tann mwen. Ret la wi. Talè pitit, fon pa pale non. Tann mwen, pa pale. Oh, men y ap frape genlè, men polis yo vini, tann mwen, tann mwen. Tann mwen, tann mwen. Can I see your license, ma'am? Yes, yes, sir. Give me a second. Can I take it from my phone? Oh, yeah, sure. It's on my phone. Okay. Okay. Hey. Hey. How old are you? Ou sa n ap fè? N ap vini? Anben, sa n ap fè? Si yo mande m pou mèt machin nan. Alo? Whitley, m ap pale avè w, w ap pale lòt bagay. M di w, men Betsaïna fè aksidan machin ou an, kounye a w ap fè afè pa w. M di w konsa men Betsaïna fè aksidan machin nan, Wilnise endispoze, men polis vini, kounye a w ap pale lòt koze. Kòman w pa ka fè anyen an? Kisa m ka fè la menm? Men lapli ap tonbe, lè fini, yo di y ap tori machin nan ki a lave. M ap vini. Oh, oh. Kisa w vle m fè? M fèmen tankou pou m di. Timoun, li kòmanse byen fre nan prank la. Mwen mwen di, what the hell? Nou kòmanse byen fre nan prank la. Alo. Ou ap fè emergency pou vini? Bon, koun lapli ap farine, ou di yo pral a machin nan. Paske li frape, li kraze, lè fini Saina, ou konnen pa li k mèt li, pa mwen k mèt li. Yo mande m pou mèt li, nou di mèt. Kote nou? Oh my God! Prank lan genlè byen fèt. Prank lan tèlman byen fèt, timoun li voye apèl lan ale. Li prèske kriye wi. Oh my God! Aprè sa, ah non, m te konn. Kounya. E an ti nou sa ki pi funny an, sa ki pi funny an, se jan yo di yo san prensip. Timoun, yo gentan di nou san prensip paske Betou pa gen dwa pou l kondi nan nwit. So kounya nou pral kouri ale timoun pou n ka al kote n di nou fè aksidan pou n ka di son prank li ye timoun ann al ann al ann al gad reyaksyon yo. Anvan nou gaz. Nou pa vle yo rive anvan nou. Yo pral rele nou pou yo di kote n ye. Ya, nou pa vle yo rive anvan nou so pou yo pa wè machin nan ap kondi. Bon, se pa ta fè yon moun te polis li ke pran moun ba l tikè mezanmi. Pou n te pou yo te wè limyè ble sa. Ake ou konnen m ka ale sou Google m screenshot yon limyè ble. Li pap gentan fèt. I mean, kounya la nou gentan pre gaz, mèt machin nan gentan prèske kriye. Oh my God, don't pick up, don't pick up, don't pick up. Nou atè la kounya. They calling guys, y ap rele nou. Oh my God. Men ap rele nou. Oh, that's the best prank ever. Oh my God. This prank is crazy. Yo gentan rive. I know Sammy gonna. Ebyen, nou te dwe gentan gen ide sa depi byen lontan. Well, nou pa t gen. M ka kanpe nenpòt kote. M ka kanpe, m pa kouri al kanpe lòt ponp nan. N ap rive gaz. Nou prèske rive la. Ou konn kote w kanpe? Kote machin nan te kanpe avè nou an. Yeah. Just kanpe la. E bò McDonald's nan, so. That's stupid. Oh my God, guys. I know, God. Whew. Jezi. Kè m ap bat bip bip, because I don't know what's gonna be waiting. M pa konn sa k ap tann nou. I know. They gonna curse us. Y ap joure nou, guys, but sa vle di, guys, sa vle di, guys, pa bliye pou nou abòne paske gade yon gwo sakrifis nou fè. Kote mèt machin nan prèske kriye. E lòt moun yo gentan kòmanse ap pale. And I know they're gonna talk. E la. So, la n ap kanpe la, guys. Oh my God. Oh shoot. Okay. Pick up now. Ok. Ou fè videyo? Yeah, m ap rete record lontan. Oh my God, guys. Oh shoot. Ooh, kè m ap bat. Pa pale, pa pale. Kè m ap bat. Mete kò nou sou rekòde tou. Yes. Alo? Wi. Wi. Bon. Oh my God. I'm ready, bro. Gade yon prank, gade yon prank. Ou wè prank sa se prank 2020 li ye. Se te mwen ki te sipoze al wè, wi, wi. E mwen ki te sipoze a, wi. Mezanmi, gade yon prank. Gade, gade Betou dèyè a non. Betou. Non, prank sa son prank sa son prank nou pa t ko pare. Wè, ban m di nou timoun. Tyrone Betou Squad, pa t gen moun ki te pare pou prank sa. Oh my God, no. Gade yon prank, son prank King Kola, son prank Sejourne, son prank Diri. Timoun, si nou pa voye fanmi avèk zanmi nou vin abòne a chanèl la pou nou jwenn plis prank, nou pa konn paj k ap bay fun nan moman an, timoun. Nou wè nou tounen an bèt la, nou tounen. Ok, ok, men you guys. Ey, si yo bat mwen, sou kont nou se. Yo rete bat mwen. Ey, lòt pòt la, tande. Sorry guys, nou pat gentan fin filme rès videyo an. Donk, n ap di tout moun mèsi, ou menm ki te renmen prank sa, pa bliye like, comment ak share, and envite fanmi w ak zanmi w vin abòne ak paj lan. So, se te Tayou and Betou Squad! Pa bezwen tafya, li menm sèl mwen vle pou m chill. Gen bagay, gen bagay.